Chichi m bezwen. Chichi pa la. Oh, enben w ap vin bat mwen nan kay mwen an la? My nigga, kiyès ou ye, my nigga? Mesye se Yo, shut the fuck up! Yo, my nigga, dead ass, kiyès ou fucking ye? When I told you, shut up. Bonswa. Cheri, apa w vin rapid, m pa t panse w t ap vin rapid non. Sa e mennaj zanmi m nan. Se mennaj zanmi m nan. I don't wanna hear that shit. Pa di m anyen konsa. Fuck out of here. I wish, yo, m ta swete misye pa anyen. Oh, I swear to God, I'ma fuck you up. Èske w pale avèk mennaj li? Give a fuck sa w M pa gen anyen pou m wè misye non. I don't give a fuck sa w ap di m la. M pale avè w. Wi, ou toujou ap panse konsa. Ou panse m gen bagay pou m wè misye? Alright. M pale avè w, right? It's okay. It's okay, baby. It's okay? It's okay, baby? It's okay. You think I'm playing with you? I know you don't play, but it's okay. Kalme. Alright. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Depi m konnen, yo, I'ma fuck you up. Depi m konnen, I'ma fuck you up. M di w sa. Konnen what? Konnen kisa? Something, something. On bagay, ou menm avèk misye. M pa nan anyen a misye. Alright. Alright. Non men, manzè pap sòti pou l pa di m bagay konsa monchè bro, on bagay li genyen menn, m santi sa bro. Non, m pap dòmi konsa monchè san sista pa antre bro. Talè, m ap rele w gangster. Yo, sista sa w gen la? Kote w sot la? Sa w gen la menn? Yo, sa w gen la? Sa w gen nan vant menn? M pa pale avè w demen maten. W pa pale avè m demen. Sa w genyen menn? Ou gen règ ou what's up? Sa w genyen menn? Adriana m pa jwenn anyen. M di w depi talè m ap chache, m ap chache tout kote m pa jwenn anyen, m pa konn kote l ale. M chache, m chèche, m chèche, m pa wè l non. E m pa konn poukisa n ap bay tèt nou pwoblèm konsa. Moun nan granmoun, li konn kiyès ki pike l, li konn kiyès ki rale kouto sou li. Li pa fout pout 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 di se nou menm ki fè sa. Mwen menm e piten m pè wi. Kouman w pè piten an? Kòmsi pou l pa ka di se nou menm ki fè yon bagay. Li pa ka di se nou menm paske nou te, yo pike l, li ret, nou pran nou mete l lakay la, nou ede l, se rete l rete konsa nou pa wè l. Nou chache, nou chache, nou pa jwenn li. E si w pè piten konsa, ou ka vin lakay l, ou ka fè 2 jou, 3 jou, jou w vle a. E ou konnen Chichi p ap ka vini la. Ou konnen m marye. M pa konn poukisa w ap pè la. M mèt ale jodi a? Ya, al lakay ou, al dèyè rad ou. M gon kèk rad ki te rete lakay ou a, pote yo mwen, pou fè kèlke jou lakay la. Lakay la gen anpil chanm. Antouka, m pa konn sa n pral fè mwen menm. Nou pa fè anyen, m gentan di w sa pou fè. Kòmsi w pa pè? M pa pè, bon, nou pa fè n anyen. Nou pa fè n anyen. Men w pa konn ki manti l ka bay sou nou tou. Ki manti l pral bay, Chichi? Sa Chichi pral di, ki manti l pral bay? Yo, medam yo nan kou a kanmenm. Medam yo k fè kou sa, bro. Kwè m pale ansanm avèk ou. Mwen di w konsa, medam yo pa t vrèman atann a sa k ta pral pase a. Vrèman atann a sa k ta pral pase a. Ki bagay w ap di m la, menn? M al lòt bò a, yo di m pa gen anyen, yo di m ou pa la, ey, bro. Daprè mwen menm, yo di w sa pou yo te ka pwoteje tèt yo. Imajine w m enkonsyan, kiyès ki ta pral di w se pa yo k fè m yon bagay? Men sa m ap di w menm wi, nenpòt bagay te ka rive w lòt bò a, menn. Gras a Dye, non. Gras a Dye w la, yo, ki moun sa, kiyès sa menm ki fè w bagay sa? Daprè sa m tande, manzè se kouzin lòt patnè a, patnè w la. Ki lòt patnè? Ki patnè m sa? Patnè ki renmen a lòt tifi a menm. Eddy. You serious? Kouzin Eddy ki fè sa? Oh, she's fucked up, bro. Oh, manzè fucked up. M pral jere sa mwen. Oh, oh, you crazy. Ap manke mouri la konsa kouzin. Yo, you crazy, bro. Banm Jere bagay sa, monchè. Kisa? Manzè fè m yon bagay, l ap jwenn replik la nan men m. M ap jere tout bagay pou kont mwen. Jere tout bagay pou kont ou? Yeah. M pase kay doktè. Gen kèk medikaman yo ban m pou m achte la. Yo di m nan de twa jou m ap reprann mwen. So, daprè jan m konnen w, sa ap yon lachte si e ou k atake manzè. Se fi m ye, se fi l ye, l ap jwenn replik la nan men m. Rive sou manzè pou kò w. Yeah. Ou pral viktim lòt bò ankò non menn. Don't worry. M ap jere sa. Sa k gen la? Mesye, ou sot bay la? M sot achte kèk bagay pou kay la, bagay pou m lave. Bon m di w non. Ret poze w la nèt wi, pa soti non. Ou tande? Pa soti pou kisa? Nan gèt, m di w pa soti w ap poze m kesyon. Oh, pa fè sa Denica, yon timoun mwen ye. M pa timoun piti, m pa soti. Lè fini ou pa konn sa w vle. On lè w di pou m soti, pou m chèche fanm, pou m pran lari al chèche yon lòt fanm. Kounye a w di m pa soti. Ou pa konn sa w vle. Ofinal kisa w vle? An, sa m vle? Anben, paske m pike sè matlo a wi. Ki matlo? Enemi an, Dieu de l'Hôpital, m pike sè l la wi. Oh, nan kisa w al foure tèt ou la Denica? Nan kisa m al foure tèt mwen? An, ou konnen mwen m pral tankou annik kite moun ap fè sa yo vle. Bon, se anpil refleksyon, m panse anpil wi. M manke pike mennaj ou a tou. Men menm, aprè anpil refleksyon wi, m metrize m, anpil metriz wi. Sinon m t ap pike tout moun wi. Dèfwa èske w reflechi? Sa m gen m pa reflechi a. Depi yo fè erè m ap met pwen mwen menm, e konsa m ye. Ou konnen l. Bon wè pwochèn fwa la depi w wè yo fè erè m pral lòt bò a gade m ap pentire lòt bò a tou wouj a san. E vre m ap bay piyay mwen menm. Ou konnen mwen menm m pa pran tout bagay nan men moun. Sa Denica m foure tèt li la menm. Kote m foure tèt mwen? Kot sa w pa konprann la? M di w pa mache! Paske m gentan konnen enemi an yon ti chen cho li ye li ka ba w bagay pou met nan men w. Poze. Ou pa ka tande m tou yon fwa? Sa w plante se li w rekòlte. LK? Non, sa pa chanm pa w la. Joana, sa sa yo ye la? De kisa w ap pale m la? A pa vin fè je chèch la, Joana, sa sa yo ye la? Bon, de kisa w ap pale m la? Kounya la, Joana, e mari w la k t al pran kòb la nan men m? Joana, m konnen m mal aji ansanm avè w antanke zanmi, m pa t sipoze fè w fè yon bagay ou pa t vle fè, men ou ansanm avè m, ou kriye ansanm avè m, kounya w gen kè rive jis la ou menm a mari w la pou fè m sa? Poukisa la? Ban m esplike w. M pa t gen chwa. Se te mwen menm o ou menm. M te gen yon misyon. E misyon an se te pou m al lakay ou, pran telefòn ou, pran yon videyo k nan telefòn ou pou m voye bay mari w. Men telefòn mwen gen kòd, Joana, kòman w fè antre nan telefòn mwen? Fasil. Telefòn ou sa vizaj ou dekòde. M te oblije tann li pou m wè lè w ap mete kòd la. No es tan difícil. M konnen sa k rive m nan m merite l, men w rann l twò fò wi Johanna. Oh! Ou panse l te fasil pou mwen? Pou mari m konnen ke m ap twonpe l? M nan kay a yon moun m pa konn sa k nan tèt li, sa ki panse l, kisa l te ka fè m? Fò m te fè yon bagay. Men konsa? No es fácil, no es fácil. Yo sé. Ok bon, kilè bagay sa yo kòmanse? Kòman sa derape? Se pandan yon jou, m ap gad televizyon, li vin bò kote m, li chita. Malgre m kite yon semèn ekoule, ou pa janm ban m verite. Ki verite? Verite? Oh! Ou pran m pou egare? Depi lè w antre a, fason nèg yo gade w, fason w gade nèg yo, m pa t bezwen yon jeni pou m wè se de ou nèg yo t ap pale. Anpi w ap vin pran pòz la vin prezante, non m se Joana. Kesyon m gen pou ou, ou pa gen pwoblèm manje? M peye kay pou m mete w. M ba w tout sa ke w bezwen. M ta renmen w di m kisa ki pouse w aji jan w aji a. Se vre w ban m tout sa m bezwen. Men pa gen okenn fanm k ap alèz pou nèg l ap bat li pou 100 rezon. Se pou fanmi mwen stil avè w. Depi premye jou w te leve men sou mwen, m te gentan pa gen lanmou pou ou ankò. Sa vle di si w ap fè tenten, w ap bay dezòd pou m pa korije w? M pa gen pwoblèm non. M ka toujou pa la. Ou twonpe m avèk on nèg. Men a de nèg ou twonpe m. Kòm se a Eddy ou gen plis tan. Poukisa w pran Peter sou Eddy? M poze w on kesyon wi. Reponn mwen! Mwen di l ke se ou ki te voye m al renmen a Peter pou w te ka vanje. E si m pa t fè l, ou t ap vin di l tout bagay. Epi kisa ankò? Se jou sa l tou ban m misyon an. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Degaje w, monte sou telefòn Erika, pran yon videyo toutouni voye ban mwen. Paske si l te fanm tankou nou, nou pa p gen videyo, nou pa p pa gen videyo sa yo sou telefòn nou. Pou nou pa tande sa w ap mande m nan? Erika se zanmi m li ye, w panse m ta pral trayi l? Ou pa serye! Talè, pou mwen, ou pa ka fè sa. Tandike Erika nenpòt tenten li mande w fè, w ap fè yo. Hein? Mwen menm ki mari w, w ap twonpe m, ou trèt mwen. Hein? Kounye a lè m mande w yon bagay ou pa ka fè l. Hein? Avè w m ap pale wi. Si ke, tande ban m di w yon bagay, ou wè si ke w pa fè sa, m ap rele fanm ou, m ap di kisa w ap regle bò isi a. M ap fè yo konnen ke ou menm e se bouzen w ap regle sou mwen bò isi a. Ou tande m? Franchman ou pa reflechi. Ou pa reflechi. Tande. Al fè 2 semèn kay Erika pou w kapab jere sa pou mwen. Ou wè m di w silvouplè. M te oblije. Si misye te vin di yon bagay konsa, m pa t ap ka gad fanmi m nan je. Me sentiría avergonzada. Ok, men w panse mwen menm m t ap ka gad fanmi m nan je si videyo sa ta pran lari? Ou konn sa k pi di a? Li la l ap mande m lòt videyo ankò wi. Oh, Joanna, pa di m ou gen plis videyo m toujou pou misye? Non m pa genyen. M pa genyen. Daprè mwen menm, jan manzè ap aji a, e pa moun ki poko geri. Imajine w yon moun ki geri, l t ap annik al fè wout li ki mele l avè w. Manzè ap aji yon fason pou l fè w santi doulè l te santi, mal ou te fè l. Manzè renmen w toujou. Ban m di w. Ou pa t di m mennaj manzè a se yon badman li ye? Ye, misye fè lari. Ou pa timoun piti, fò ta tou sou men w. Manzè e ou l ap chèche non lòt gason an. M pap di w manti non menn. Pase wè lè m te fenk avèk Joana, m te still ap eseye jwenn Erika nan li. Ou konn sa m ap di w? But it just, Joana yon vèsyon amelyore de manzè menn. E nòmal, bon se Erika ki voye l. Erika te konn tout ou menm. Li just korije l li voye l ba w. Men kisa m ta fè nan ka sa la menm? Paske m pap ba w manti, Jan m santi m la, m still renmen tou de fanm yo. Alo? Alo. Ou anfòm? Mwen anfòm. E ou menm? Yeah, m poze. M ap ka wè avè w pita? Kisa? M gon bagay pou m pale avè w. Enpòtan. Enben ok. Si w di sa, se paske l enpòtan. So m ap ekri w pou m ka di w ki bò n ap kraze. Aswè a. Alright. Wi ok pa gen pwoblèm fè m konnen lè w la. Apa w kite e mwen menm ki rele w? An ou pa enterese a sa m te di w lan? Hein? Oh, kòman w gen mennaj la? Ki mennaj posib? Alon yon nèg k ap pede bat ou. Ou konn de moun m t ap pale w la kiyès li ye? Ti kouzen m wi, bon ti bagay, bèl ti gason wi, m ap voye foto l montre w. Bèl ti dread. Bon djaz sa konn met ti koulè nan dread la, m wè semèn sa l pa met koulè. Bon pou tèt ou menm m ka fè l met ti koulè nan cheve a. Bon ti bagay. Ki mennaj? Al wè kèk nèg ki pa janm respekte w menm, yo di w ap ba w do boy. Gade kite mennaj ou a tande, vin nan bra kouzen m nan, vin alèz, w ap heureuse, kè w ap kontan. Panse, panse a sa m di w la wi. Tande cheri. Da. Se ou. Sa w genyen? Ou menm mwen k funny konsa wi. Sa fè m funny an? Ou pa funny? M pa konprann kòman m funny an. Bon w pran m tankou yon moun ki dezespere nèt. Ki rapò sa gen a dezespere bebe? Sa pa dezespere cheri. M ap chèche yon moun ki pou konprann ou, yon moun ki renmen w, yon moun pou renmen tou, pou viv byen, pou ere, pou figi w sispann fennen isi a. Epi tou, w ap vin pale de bagay la. Ban m di w, ou konn moun m ap pale a la? E pa dat m di w pou chèche yon moun ou te chèche l, menm sou Facebook, sou TikTok la pou chèche yon bèl ti fanm la pou viv. Ou fè l? Ou pa fè l, m ap fè l pou ou, pa Jan w pale a kòmsi se yon moun ki pa ka jwenn fanm ki, ou konnen se yon moun mwen renmen deja ki fè sa. Yon moun ou renmen deja, men moun ou renmen an li fucking gon moun li renmen tou, e pa ou l renmen e l gen moun tou. Mwen menm ou pa fè m sanwont konsa, ou sanwont anpil wi baz. Sa pa gen rapò a sanwont. Ok. What's going on? Ou konnen nou la n ap swiv e ou menm? I'm good, I'm chilling, getting money. Kijan bagay biznis la ye? What's going on? M kòmanse jere sa wi, men ou konnen bagay sa yo pran tan avan yo rive. Maybe nan yon mwa, 22 jou. Yo pran tan. Yo vini, wi, ou konnen y ap soti lwen jis an Chin. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm wi. Hey, Di sa w ap di a rapid, m gen pou m ale. Anvan nou avè m nan gentan prese. E pa kesyon de prese, m pa gen tan. Li ta, gade ki lè li la m te sipoze lakay mwen. Men chita non men, m prale. Te pran anpil tan. Yeah. Ou te fèt pou te resevwa bagay sa lontan. Come on, man. M te rele semèn pase a, yo di m ke yo ka rive nan yon mwa oubyen nan 22 jou. On mwa? Sa pral depan, yeah. Yeah, you capping. On mwa? Yeah, oubyen 22 jou. Yo, m ta swete, like, m pap ba w manti. M ta swete e pa yon lòt bagay w ap jere. Kisa? Kisa? Yeah. Alright. Play with me. W ap wè sa m ap fè w. Yo, si jodi a mwen m avè w ka dozado, se akoz de zanmi w lan menn. Paske manzè te bezwen jere vanjans pèsonèl li. But wè malgre tout sa wè manzè fè, tout mal wè l fè m, sa vin bon pou mwen nan yon sans koz li fè m dekouvri moun ki pi enpòtan pou mwen an menn nan lavi m. You know, ki se ou menm. Mwen menm. Yeah. E m pap ba w manti. Ou wè nan dènye jou sa yo, sèl avè w m panse man. Tout sa m fè pou m eseye bliye w, but sa just enposib man. E kòmsi w abite la nan tèt mwen man. You know? But on sèl kesyon m gen pou ou. Aswè a, e sa k fè m fè w vin la. M ta renmen konnen kisa k fè m renmen w konsa. M pa konnen. E w k pou di m. What do you mean mwen k pou di w? E w k pou di m kisa w fè ki fè m nan nivo sa a menn? M konprann ou. Men, kisa w vle m fè? Yo, on sèl bagay m vle, m vle bliye w menn. Enben bliye m, retire m nan tèt ou. Ou di sa kòmsi se yon bagay ki fasil, m ka just retire w, like, delete ou nan memwa m. You crazy? Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, but sèl sa m ap di w tou, fè pridan avèk zanmi w lan, tande. Kòman sa m pa konprann, esplike w. Fè pridan avèk zanmi w lan, paske dènyèman l vin lakay la, jan l ap pale de ou a, tankou se yon moun ki gen hèn nan kè l pou ou, baz. Manzè pa renmen w. Sèl sa m ka di w. Bon e zanmi m li ye, kisa k ka fè l rayi m? E sè m li ye, li grandi avè m. Ou panse l te ka fè m yon bagay ki pa byen? Yo, ou inosan anpil. M wè kisa k fè moun ap itilize jantiyès ou a. Ban m di w yon bagay, fè tèt ou travay. Si manzè te zanmi w, poukisa l ta pral janm voye w sou do pye m? Ou pa fè tèt ou travay? Pandan l konnen an danje m ye, li konn tout sa k ka rive w. Epi w konn sa k bay manzè plis raj? Se paske manzè wè m renmen w nan yon nivo m pa t janm renmen l menm. Sa k pwoblèm nan? M rantre sou track la an bon matadò, m pa ka pòch, ou 3 fè yo pa ka gòl, rale kò m ka fò sou 100 pa galkòl, beat m ap ponpe sou li a ou deja wè li pa ka mòl, pa ka kò, wi sa se bon parabòl, si w pa gen don se nòmal pou tout plan yo echwe, pa fè stil sou kochon koz ou konnen echouye. Pote, pote, pote banm ti rapè yo pou n fè on ti kremasyon, yon rityèl sakrifis pou sanktifikasyon. Hey! Frekan w ta fè yo fè yo non. Frekan w ta fè yo fè yo. Ey, m pa konprann, kòman nou fè antre lakay mwen la? Fè bak tande Lady! Fè bak! Kòman? Lage m papa! Lage m! Ajenou. Kòman ajenou? Lage m papa! Desann! Ajenou! Desann! Oh! Mwen se panse e towo li ye. Ou fè kakòy a ba w replik ou pa vle obeyi. Yow! Sa w se manzè la? Chichi ap pale avè w ap fè kaka. Kwè Chichi fè w ap fè tout tout enpòtan sa yo, tout sa w ap fè yo la? Tout sa n ap fè la kaka k ap fèt, kouto t nan men nou. Yow! Chichi! Sa vle manzè? Ou panse w ka bat moun pou ale? Syèt menm. Yo, manzè mòde moun men. E ou menm ki fè sa wi. Depi lè manzè t ap fè kaka l yo, pa t gen tan manzè file ta file w pou l te ka fon bòt sou ou. E ou ki fè manzè ki bay manzè tout tan sa yo menm. Yeah, m konnen w ap twouve sa dwòl paske m di w vin kote m jodi a. M konnen te gentan gen anpil tansyon ant mwen menm avè w. But gon seri de bagay k ap manje m, ki nan kè m, m panse fò m di w yo menm. You know? M p ap ba w manti. Pou jan nou te ye menn, m pa t janm met nan tèt mwen yon jou nou t ap separe. Ou konn sa k pi domine m? Paske m konnen si n separe jounen jodi a, se akoz de mwen menm. Paske tout sa w t ap di m yo, e te pou byen nou, pou byen mwen menm avè w te ye. So, sa domine m anpil. You know? Epi, e kòmsi m wè, like, jan m te wè lavi a nan tan sa, m vin grandi konnya, m pa wè l menm jan ankò. You know, so m wè tout bagay sou yon lòt ang konnya. Ou wè depi lè w ale a, ou tou ale avèk yon pati nan mwen menm. E ògèy mwen tou fè m pa ka ekri w paske m pa t konn kijan w ta pral reyaji, ou te gendwa ban m sans. Ou konn sa m ap di w? E menm chak fanm m rankontre, m toujou ap eseye rejwenn ou nan yo. E menm zanmi w lan tou, sa k fè m te vin gen ti santiman pou li, e paske ou k te prepare l, e paske w konn sa m renmen, ou konn kijan m renmen fanm aji avè m, so. Se sa k fè m te vin gen yon ti santiman pou li. Kote ou menm m ap chèche menm, nan tout fanm. Whatever fanm ki ta vin nan lavi m, m pa kwè m ap janm renmen l nan nivo m renmen w lan. Li p ap janm ka ranplase w. Paske ou inik nan sans ou menm. Ou konn sa m ap di w? E ou konn sa m renmen lakay ou tou? Whatever bagay la ou gen pou di m nan, w ap di m li menm ke w konnen sa ap deranje m, but w ap toujou di m li. Ou pa t just t ap swiv mwen, ou t ap veye sou mwen. So, m apresye sa man. E ou konn sa k te toujou domine zanmi w lan tou? Se paske m toujou ap pale de ou, m toujou ap rantre w nan konvèsasyon nou. So, daprè analiz m fè, m gentan wè manzè pa renmen jan m renmen w lan. Se ou l ye menn. Men poukisa e kounye a w ap di m tout bagay sa yo? Ou vle reveye lanmou m gen pou ou? Pandan w konnen ke nou p ap ka ansanm? Nou p ap ka ansanm? Kisa k fè nou p ap ka ansanm? Twòp bagay pase. Ban m di w yon bagay, bebe. Pou tout sa k te pase yo, m fè w mal, ou fè m mal, se lanmou ki te koz nou aji konsa menn. Paske nou youn te renmen lòt, epi nou youn te vle vanje a lòt. Konn sa m ap di w? Bon, tout bagay sa yo le pase menn. M gentan fèmen je m sou tout sa deja. Epi, sèl sa m ap di w, fè pridan avèk Yohana, tande. Paske tout sa k nan tèt manzè, se vanje sa w te fè l la. Yeah, m pa di w, m pa di w pa zanmi l non. M konnen e zanmi n ye deja, but fè pridan menn. Pa rakonte l afè w, pa di l sa k nan tèt ou, pa kite l konnen plan w menn. Ok, m remèsye w dèske w ap eseye pwoteje m. M apresye sa anpil. Men kisa w vle menm? Kisa m vle? Sa w vle? M vle madanm mwen back. Sa m vle. Ok, m ap panse sou sa epi m ap gentan fè w konnen. Nan moman an la fò m ale, m p ap ka ret ankò. Alright. E de zanmi yo ye? Ou pap ka tou de non. M gentan konnen m pap ka youn nan medam sa yo. Paske gen de bagay yon moun fè w, depi w avè l, lespri w pap janm anpè. But yon sèl bagay, M pral jwe a santiman tou lè de. Lanmou konsa? Yo, wè demon yo panse yo ye a, m pral montre yo mwen k kreye yo. On God. Mezanmi, sa nou pral fè la kounye a? Se fèmen pòt la, Joana. Ou kwè vwazen yo ta gentan wè, yo ta gentan rele polis. Fèmen pòt sa. Gade si fèmen sa fèmen. Sa nou pral fè? Pa manyen l, pa manyen l, pa manyen l. Eka, ou panse fò nou kite kay la? Y ap sispèk, y ap sispèk e nou menm ki fè di nou kite kay la. Fò nou chache yon plan. Fò nou chache yon bagay. Men m pa ka kanpe. Eka, fò nou chache yon plan, fò nou chache yon plan. M pa konnen, Eka. M pa konnen, Eka, fò nou chache yon bagay pou nou fè. Eka, paske y ap di se nou menm ki fè l, se koz nou, Eka. E si polis yo gentan nan wout? E si polis yo gentan nan wout? Kisa nou? M pa konnen, m pa konnen. Eh, Erika, madanm nan di l pral vini nan jou yo la wi. E jan m wè a la, genlè l pral mande w plis lajan. Oh Jezi, kounye a kòman m pral fè mande mennaj mwen an plis kòb la? Oh Jezi. M pa konnen mwen, m pa ka nan bagay sa ankò. L ap pede mande m videyo. M pa ka nan tout bagay sa, fò nou chache yon plan. Kisa n ka fè? Cheri, ban m ba w verite a. Kòb la m te mande w la, m pa t achte cheve avè l vre. What? Yeah. Kòb mwen te ba ou pou cheve an, ou pa t achte cheve an. Why? Verite a se ke gon moun ki pirate telefòn mwen, li pran videyo m toutouni. Li di ke si m pa ba l kantite kòb sa m te mande w la, l ap pibliye m sou Echem Pay. Kiyès? Mari zanmi m nan. Mari zanmi w lan? Let me see this nigga, ban m wè l. Ou gen foto l, ou gen yon video, something? M pa kwè m gen foto l non, men ban m The fuck? Sou Instagram. video, but this nigga? M pa t kapab di w sa. M pa t wè kòman m ta pral di w sa. Sa fè m oblije ba w manti a. Alright, alright. Nah, don't worry about it. M ap jere sa. But yo, ou fè yon bagay m pa renmen, w ap ban m manti. M pa t ka ba w verite a. Nah, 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 nah. Never lie to me. Pa janm ban m ankenn fucking manti. Pou ankenn rezon. Don't lie to me. For what? Ok. M p ap ba w manti ankò, men m pa t wè kòman m ta pral di w sa non. Sa pa anyen. You feel me? But, yo, m ap jere sa. I got you. Ok. Mwen, epi yo, voye sa ban mwen right now, please. Mwen antre, my love. M ap jere sa, you heard? Joanna, ou kwè e mennaj mwen an k ta fè sa? Èske ou kwè e misye? Ay, mwen pa moun nou panse li ye a non. Li konn abitye leve men sou mwen. What? Li konn abitye leve men sou ou? Oh, misye pap janm fè sa ankò. Dead ass, bro. M pral jere sa pou ou, man. You crazy. Erika, m kwè se Peter k fè sa. E pa Peter k fè l. Ou mèt kwè m e mennaj mwen an k fè l, Joanna. Erika, m di w se Peter paske jan l t ap pale avè m li pa t nòmal. E sa n ap fè? Nou pa ka kite l la non. Non. Ann chache, m pa konnen nenpòt bagay chache sa nou jwenn nan. M pa konnen non, chache yon bagay, ann ale Erika. Ann ale Erika! Ey, gade, al nan kizin nan, al nan kizin nan pou wè si w jwenn yon bagay. Kote w di la? Al nan kizin nan, Erika. Oh. Joanna? Joanna! Joanna, men li pa la. Kòman l pa la? Li pa la. Kote l fè la? E kounye a sa n pral fè? Erika, kote l fè la? Sa m konnen, pa la m te kite l. Jezi. E kounye a sa n pral fè? Sa m konnen kote mesye a ale, m pa konn kote l ale. Sa vle di l pa t mouri? Yoana cheri kòman w ye bebe? Bon, sa w gen la? Oh poukisa w konsa Yoana? Kisa m fè w Yoana? Poukisa w ap kouri konsa Yoana? Poukisa m pa ka gen kontwòl ou? Jan nou te bèl ansanm Yoana, jan nou te gen yon pakèt bann bèl rèv. Nou t ap panse yon pakèt bagay. Nou di nou t ap fè sesi, nou t ap fè sela. Kote tout bagay sa yo kounye a? Tande, Eddy, tande. M pa gen santiman pou ou, m pa renmen w ankò, m pa gen lanmou pou ou. Santiman m te gen pou ou a, li pa menm jan. Bebe, se ou menm ki pa gen lanmou, mwen m still toujou gen lanmou pou ou. Lè fini pa gen ki di w pa gen lanmou pou mwen Yoana. So nou ka toujou eseye ankò. Kote w pa tande yo? Kote w tande? M di w m pa renmen w ankò, m pa gen santiman pou ou, m pa santi anyen pou ou ankò. Bebe, menm si. Se vre! Bebe, menm si sa w te santi pou mwen an fini, but mwen menm pa m nan fenk kòmanse. Ou kapab itilize pa m nan. Se sa m vle pou mete nan tèt ou cheri. Ou pa ka annik trete konsa w bay vag, m pa dakò mwen menm. Ou konnen m marye e ou wè ke m marye. Poukisa w la w ap pèsiste, pèsiste? Ou wè bagay sa w ap di an la, pa genyen l ankò. Nèg ou an pa la ankò. Li p ap viv sou tè a ankò. Talè, talè, m pa konprann. Repete sa w di a. Moun ki te sèvi w kòm mari an, li pa la ankò. M poko ka konprann sa. Sa vle di e ou ki fè gwosè aksyon sa Eddy? Men cheri, m te di w m prè pou m fè tout bagay pou ou, m prè pou m ouvè menm pòt lanfè pou ou bebe. M renmen w. E tout sa m fè w la cheri, se paske m renmen w ki fè m fè yo. Si m pa t renmen w, m pa t ap fè gwosè bagay sa cheri. E sa se yon prèv li ye. E ou wè patnè Jude la, ou mèt tèt frèt, trè byento m gen pou m rive sou misye. Paske pa gen anyen k ap fè m pa avè w, Yohana. Genlè w pa tande ou menm k ap pale? Genlè w pa tande tèt ou? M tande tèt mwen e m konn sa m ap di an byen. E sa m ap di an la, sa m ap fè yo la, se bagay m planifye, m konn sa m ap fè a byen. Si w wè sa, sa w panse a e pa sa. W panse l mouri, li pa mouri. M te wè l atè a, li leve l ale. Li leve l ale? Wi. Ou panse l leve? Ebyen, mwen ki te vin chèche l tande. Aprè krim nan, m t al dèyè yon sak avèk yon machin pou m al avè l nan yon raje, m boule l. Paske sa m ap di a se yon bagay m sètifye. Pa manyen, pa manyen. Hiring? Aren't you tired of hoping the right candidates see your job posts and apply? It's like trying to find a needle in a haystack. That's why you should try ZipRecruiter for free at ZipRecruiter.com/free. Instead of waiting for great candidates to find you, ZipRecruiter finds qualified candidates for you and invites them to Kisa? Yo, poukisa w vin nan lè sa menm? Sa w ap fè la menm? M vin wè w. Kòman ou vin wè m nan menm? Bon, ou pa rele m ou vin wè m. Sa vle di fò m rele w pou m vin wè w tou? Of course fò w rele m ou vin wè m. E si m pa t la nan lè sa? Ok, poukisa ou pa kite m pase w pou moun anndan? Ah, m pa renmen moun anndan non. Eskize m, m pase. Mwen m bezwen konnen ak ki fanm ou ye nan kay sa paske ou pa t vle ouvè pòt la pou mwen. Ou pa t vle. Erika! Non, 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 talè, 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 talè. Erika, sa w ap fè la, Erika? Sa w panse a e pa sa. Sa w panse a e pa sa, men kisa l ye, Erika? Sa w panse a e pa sa. Erika, ou te di m ou ta pral soti, ou pa di m e kot Peter ou t ap vini. Ok, poukisa tout enterè sa? Talè, te kwè w te di w pa renmen Peter. Ou gentan konnen Peter e mwen l renmen e m renmen l. Ou pa ka di sa, ou te di w pa renmen Peter, se vanje w te vle vanje, sa w ap fè la? Yo, ou trèt anpil, ou ipokrit anpil, Erika. Wè, vin pale w, Peter. Vin pale w. Ok, ke Peter fè yon chwa. Ou pral fè yon chwa. Swa w chwazi mwen menm oubyen w chwazi Johanna. E fè sa rapid paske m pa gen tan. Paske m pa, ou wè m pa ka, m pa ka la ankò. M pa ka la ankò. Chwazi. Yo, an nou pa wont medam. Ou gen mari, ou menm ou gen mennaj, epi gade kilè l ye epi kounye a n ap goumen pou gason. Sou kisa n te panse? Nou panse m t ap janm bezwen nan kay avè nou apre tout sa k fin pase, tout sa m fin viv avè nou? Y'all crazy. M renmen sa a. Yeah, nou nan lari a n ap frape epi apre sa nou gen mari nou, right? Epi n ap chill, n ap trip sou yo. Yeah, I like that. Men men jou a, nou wè bagay la. Men m renmen jan n ye a, what's up? Kounye a misye bon sou nou la. Li di bon se bon sou la. Li bon dis. Nou te dwe fè sa pi rapid posib. Dakò. Byen fèt! Imajine w moun nan nan kay ansanm avè w, li menm rive leve men sou ou akoz, akoz kiyès, akoz de mwen menm. Si m te annik bay sa vag, sa pa t ap rive nan pozisyon sa. Sa vle di m konprann ou, m konprann ou 100%. Y lo siento mucho. E mwen mande w eskiz a tout kè m, mande w padon. Lo siento mucho. Sé que no es suficiente, pero lo siento. Ok. E tankou e de ti sè nou ye, m pa ta renmen kòmsi pou antre nou gen plis sekrè, kenenpòt sa li ye a fòk nou chita nou pale l jan li ye a. Paske nou pa ka kontinye konsa ankò. Zewo sekrè antre nou. Zewo sekrè. Ou sonje ti, ti, ti. Zewo sekrè. Te quiero mucho. Ou te vle n separe, enben e sè nou ye. Tout sa m konnen l konnen l tou. Pa gen sekrè antre nou. E anvan nou te vini la, nou te gentan trase tout plan. Ok, aswè a m ap annik fè yon inèdtan kote la epi ou menm w ap vin kot Peter a epi w ap fè gwo zen avè m. Wi. M ap fè sa. Fini. M ap fin a sa. Èske n ka nan bagay sa yo chak jou, chak jou? Non, oh, m ap fin a sa. Sa w di a, w ap jis, lè w rive, jis ban m bri. Ok, aswè a m vin. Antouka, Peter, m te kwè nan ou. Ou sou kou, nou sou men. E ka pran telefòn ou n ale. Tou pran rès pizza. Deja grangou, ann ale. Eskize m. Epi tou mwen menm di, mwen m ap gade l yon ti tou konsa konsa pou m ap veye l. Li pa wè w? Li pa wè m. E yo di l panse mwen pa wè l, mwen te konsa. Erika. Kiyès k ap rele la? Ta kwè misye mouri? Erika, m pa vle pran apèl la. Pran apèl la. Tout moun pou tande. Mete l sou spikè. Pran l. Sou spikè. Ou sezi w ap pale a yon revenan. Ayy, ou t ap mouri twò fasil. Ou te gen misyon pa w, m te gen misyon pa m. Aprè gwo dezòd ke w te fin bay, m te oblije jwenn a Peter. E paske m konprann sa misye t ap travèse. E m di misye konsa, otomatikman, on fanm gen de nèg pandan l ansanm avè w, fanm sa pa fouti yon bon fanm. E Peter te gentan konn mennaj Erika a depi lontan. Li pale a misye, li fè misye konnen ke se de pa bon nou ye. Li prezante m misye jis pou n kapab planifye plan nou te genyen. Bon, Erika, m konnen w ap tande m. Lè m te mande w kòb la, m konnen w p ap travay. Se sa k fè m te gentan jwenn a mennaj ou a, m pale avèk misye, m ba misye kòb la pou l ba ou. E se menm kòb mwen w te pote ban mwen. M te jis vle fè misye wè ki tip de fanm ou ye, kiyès li gen nan men l, e kisa w prè pou w fè pou w ka gen lajan. Ou pa twouve sa dwòl? Pandan Peter vin lakay ou, epi 2 minit aprè mennaj ou vin parèt, kiyès ki dèyè sa daprè ou menm? Nou gen kontwòl ou. Nou menm fanm nou tèlman gen may, nou tèlman pa bon. Juana annik antre li tou sou men l de sa k ap pase a. Se sa k fè yon nwa pa vle envesti nan ou ankò, paske l wè kiyès nou ye, li wè ki tip de fanm nou ye. Kounye a, kijan m fè vivan toujou? Ban m esplike nou. M tann lè nou pa la, m vin nan kay la, m vin a fo san m, avèk kouto m, m gon ti konprime depi m bwè l, l ap fè m fè 5 minit nou mèt touche m, kè m p ap bat, m p ap respire. Jis anpi m veye lè nou antre, anpi m leve m soti m ale. Ou panse Eddy touye m, Eddy vin leve m. Echèk e mat. Hum. Enben e la m pirate lespri w la wi. Peter te gentan pale ak Eddy. Li met Eddy sou men l. Paske pa gen okenn mwayen pou w ansanm avèk yon fanm, pou fanm nan ap jwe sou feblès ou epi l ap manipile w. Li jis pale a Eddy, li fè Eddy fè w kwè ke se li menm ki touye l. E se li menm ki vin leve m atè a. Ann kite sa, ann kite sa. Ann pale pawòl serye kounye a. Joana, imajine w, m gen dezan edmi relasyon ansanm avèk ou pral gen twazan. Pou m mouri kounye a la, menm kriye w pa kriye, se jis panse w ap panse kijan w ap debarase w de kò a. Se o, fanm! Pou sa ke m fè pou ou, pou sakrifis ke m fè pou ou, kounye a pou w vin ou jwenn mwen mouri, e a sa w ap panse? Jis al dèyè sachè pou jete kò a. Mesye, franchman. E kounye a w fè m reyalize ke fi a gason se de mond diferan. Se yon sèl bagay m ap di nou. Pa panse sa fini. M ka rive sou nou a nenpòt lè, sanzatann. Yo, youn nan bagay m aprann nan vi sa, ou pa dwe janm jwe ak santiman yon moun. Paske dèyè chak souri, trust me, gen yon kè k ap bat. E dèyè menm souri sa tou, gen anpil espwa. Pou ou li ka just yon jwèt, men pou lòt la e tout life li. Ou ka fè l ri, ou ka fè l reve, ou ka just jwe pye w tou like ou pa t janm la. Men sonje, chak manti w bay, se yon kè w domaje. E chak fwa w fè yon pwomès ou pa kenbe, se yon sikatris ou kreye. Dead ass! Chak moun ap chèche mwatye kè yo. Y ap eseye rebati yon vi sou menm maleng yo te deja kite dèyè a. Men gen blesi k p ap janm geri, gen mo k p ap janm efase, e gen trayizon k fè kè a vin pi frèt ke glas, dawg. Wè life sa, se yon jwèt echèk li ye. Jodi a w ka jwe w genyen, that's what's up. Men demen w ka pèdi byen rapid. Paske menm pyèj ou mete pou lòt la ka tounen kont ou ankò. Si e pou koupab, nou tout koupab. On sèl bagay fòk nou ka travay sou tèt nou, pou n sispann itilize moun tankou opsyon pandan yo wè nou kòm on priyorite. Humm. Pa janm jwe ak santiman. Paske e pa tout kè k ap ka repare lè l brize. You heard? Jamè kè brize a m pa ka pran l ankò. Chawony nou an m pa ladan l ankò. Sèlman m ap bwè, m ap fimen m pa pè. Y ap filme m pa kyè m santi l kenbe m anba kè. Nan pòch mwen pa gen money k ret la.